Etazini, daprè etid mwen fè sou zafè imigrasyon atravè lemond, peyi Etazini bay imigran plis opòtinite ke tout lòt peyi nan mond lan. Nou ka wè sa, nou ka wè istwa, nou ka wè moun ki vini, nou ka wè moun ki vini nan peyi Etazini, ki vini san anyen, epi la a yo vini, yo bati de antrepriz ki sipase. Nou wè l, nou wè imigran vini, anpil imigran vini isi yo fè anpil siksè. Nou pa vle sèlman fokis sou sa k ap pase mal, sou pawòl k ap di mal, men nou konnen nou ka pale byen, nenpòt imigran ka kanpe pou yo pale byen de peyi Etazini. Nenpòt imigran ka kanpe pou yo di wi, menm ki tout bagay ap pale, daprè etid ki fè, pa gen peyi imigran fè plis siksè nan peyi Etazini ke tout lòt peyi nan mond lan. Pa gen lòt peyi nan mond lan ki bay imigran opòtinite ke Ameriken, ke peyi Etazini bay imigran. Pa gen manti nan sa. Sa, pa gen okenn imigran ki ka di non, sa pa ka, e pa vre. Pa gen okenn lòt nasyon ki ka di non, sa se pa vre. E nou konnen nan pwen ekonomi, edikasyon, opòtinite, pa gen lòt nasyon nan mond lan ki akeyi.